Bonjou, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò nou rankontre sou chanèl LF Guia Português pou nou pase kèk nosyon pou ou ki vrèman enpòtan. Tout fason, lè aksan tonik lan rankontre avèk yon semi vwayèl ki pwononsiyasyon li bay? E lè li pa gen aksan, ki pwononsiyasyon li bay? Lè li gen aksan, kijan l pwononse? Mezanmi, sa m ap fè a vrèman enpòtan. E s on èv benevòl li ye. Sètadi mwen pa resevwa nan men pyès moun pou m fè sa, se jis volontèman m ap fè l. Se pou moun nan zòn kote nou ye a oubyen nan rejyon kote w ye a. Tousuit nou p ap rete, an nou pase nan videyo a. Ou menm ki fè sa, ou menm ki fè sa deja, beleza. Kite yon like epi kòmante tout sa w pa konprann. Si w pako fè sa, degaje w fè sa kounya epi apre sa pataje videyo a lè w fin gade l paske sa vrèman enpòtan, m ap aprann ou kijan pou pale avèk prensip lang pòtigè a ok. San pli tade n ap pase nan egzèsis yo pou nou moutre w. Ok. Lè nou gen rankont de vwayèl li bay yon ditong oral. Nou te fè sa, pafwa li gen dwa nazal osi. Men kounye a la, kilè de rankont vwayèl vin bay yon semi vwayèl? Se sa nou vin pote pou ou. Kilè li bay de vwayèl, de vwayèl vin bay yon semi vwayèl? Ebyen, de vwayèl vin bay yon semi vwayèl, se lè yo vin pwononse yon sèl silab. Lè l pwononse, tankou nou gen i a, li pwononse kòm ya an kreyòl, la li se yon semi vwayèl. Men lè w gen i a l toujou pwononse kòm ya, la li se yon ditong oral, ok. Sètadi pa gen okenn lyezon ki fèt. Ban m pran yon egzanp pou nou, djia. Djia ki sinifi jour. Djia. Ou tande sa, djia, li vin pwononse tankou yon ditong oral, sètadi li pa semi vwayèl. Ou konprann sa m di nou an? Sètadi sa, djia, ou tande de son an ki se i epi a. Kounye a la m pral pran l lè li vin jwe wòl semi vwayèl la, mèdja. Mè, mèdja. Djia, mèdja. Èske nou konprann sa m di nou an? La l vin jwe wòl semi vwayèl paske semi vwayèl paske toulède rankontre men li vin bay yon son a mèdja. Men la li se djia ki se mèdja ki se nan mitan, na mèdja, ok. Nou konprann sa m di nou an? Ann pase nan lòt mo pou plis egzèsis. M ta swete nou kòmanse aprann aksan yo, ki wòl aksan yo e ki efè yo fè nan yon mo. Ann wè san pli tade n ap pase. Nou genyen anpil mo la ou ka souvan, souvan jwenn nan vi kotidyèn ou. Istorya, istorya. Poukisa li istorya? Se paske li gen aksan sou li, li vin pwononse istorya. Men si l pa gen aksan, li t ap Istorya. Li t ap konsa, li t ap istorya. Sa vle di, sa pa t ap jwe yon wòl semivogal akoz de aksan. Men kòm li gen aksan, li vin jwe yon wòl istorya. Vrèman, pwononsiyasyon se istorya. Men, fòk nou ka prete atansyon, lè nou wè yon aksan nan yon mo, nou vin pwononse l tankou yon aksan tonik, nou moute sou li. Ann wè, ann li prédio. Prédio. San prédio, ok. San aksan, li t ap fè prèdiyo. Men avèk aksan, li vin fè prédio, sa vle di i o a vin jwe yon wòl semi-vwayèl. Pa bliye, fòk ou toujou fè yon revizyon nan avèk ansyen kou yo pou w ka konprann sa ki vin swiv li an. Si w pa t etidye depi sou semi vwayèl yo, sa m ap fè la l ka yon ti jan difisil pou ou paske w ap mal pou pwononse l. Ban m ba nou egzanp ki vrèman klè. Nou genyen Maria, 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 epi nou genyen Maria. Nan Brezil, sa vrèman egziste avèk aksan yo. La, nou gen anlè a nou genyen Maria, anba nou genyen Maria. Nou konprann sa m di nou? La, li vin jwe yon wòl semi vwayèl. M swete ke nou konprann. Se de rankont alèk de aksan tonik lan, oke? Maria, Maria. Se konsa, kounye a nou gen anpil lòt mo, ou menm tou chèche tout mo yo pou w ka aprann pwononse yo. Nou gen patio. Patio. E poutan, lè w gen i o a separe, li vin fè tchio. Sa a pwononse tchio. Ok, ki pa gen fòs aksan, tio ki sinifi tonton an pòtigè, meu tio, Meu tio ki sinifi tonton. E poutan, lè li vin jwenn efè aksan tonik lan, li fè pátio. Ok, tio, pátio. Sètadi, m espere ke nou aprann. M gen anpil lòt mo m te ka pote, men m ap kite sa kòm devwa ou menm nan kòmantè yo. Kòmante sou YouTube, e kite yon fraz sou Facebook, di ke w aprann, w ap aprann, w ap aprann avèk elèv Guia Português epi pataje l pou yon zanmi w. Nou gen Concórdia ki se yon vil Brezil, san aksan li t ap fè Concórdia. Lè l pa gen aksan li t ap fè Concórdia. Sa vle di sa t ap pwononse kòm Dia. Li t ap vin bay 2 silab, ok, Dia. Men kòm li gen aksan tonik lan, jan nou fè l la, se poutèt sa nou fè kou an, li vin fè Concórdia, Concórdia. E poutan san aksan li t ap fè Concórdia, ki mo sa pa egziste, ok. Espiratória, espiratoire. Espiratória, san aksan, l ap fè espiratoria. Men avèk aksan, ki se vrè mo a, li fè espiratória. Nou gen prédio, ki se edifis. San aksan, li t ap fè prédio, prédio. Men avèk aksan, li fè prédio, ki se edifis. M espere ke ou menm, apati de jodi a, ou pran kèk mo, ou kòmanse li, ou kòmanse aprann tou, pou w ka konnen aksan tonik yo, ki wòl yo, ki wòl yo. Depi w ap li yon mo, li gen aksan sou li, ou fè yon aksan tonik, ou moute plis pou li. Tankou você. Vo, você. Ou pa ka di você, non. Você, ou moute. Você, vem pra cá. Pra cá ki ekri konsa avèk aksan, vem pra cá, sètadi imedyatman li gen aksan, ou ba l yon son pou moute sou li. M espere ke w te aprann epi w pataje l pou fè plis moun touche, pou nou ka ede plis imigran, se sa k fè nou fè l kreyòl pòtigè, jis pou n ka atenn plis moun, ok. A la pwochèn, mwen te kontan avèk nou, pa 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 pa, pataje videyo a. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.